M te vle di yon bagay, si moun yo ap gade videyo sa, si nou ka gade tout dènye, anpil videyo k soti, dèfwa, ou wè yon kote nou vin rive, se vre videyo bèl, men ou vin santi kote kreyativite a, kòmsi l ap disparèt de tanzantan. Se ke anpil atis dèfwa yo enfliyanse pa sa moun nan kòmantè ap di, men lè w se yon atis, ou se yon lidè, ou se yon nèg ki sipoze pran de risk pou pwopoze pou evolisyon mizik, pou endistri mizik la. Fò w pwopoze de bagay, paske moun yo, dèfwa moun yo konn bezwen yon bagay, yo poko menm konnen ke si yo bezwen l. Men ou menm antanke yon kreyatè, fò w kreye de bagay pou pwopoze moun yo, pou ede moun yo evolye. E se w ap wè nan kontèks sa, m gen tout bagay m te ka ale nan seri de kay, seri de bagay, men m ale nan yon kay ki kraze. La Pòtoprens lan, nou fon dekò anndan kay la, nou fè l bèl, nou shoot yon videyo pou nou rakonte yon istwa diferan. E si moun yo ap byen gad videyo an, y ap gade kote ke istwa ap rakonte nan kay la, kote Manno Beat sou yon nechèl, Roody Roodboy sou kabann nan, lè moun yo ap gade l. E si moun yo ap gade, gon shot kote m fè, fi a nan mitan, mwen menm avèk Roody nou chak nan yon pòt ki kraze. E yonn nan lòt bagay ki gen ankò, lè fi a gen cheve nan tèt li, li ansanm avèk Roody, lè l pa gen cheve, li ansanm avè m. Se tout sibtilite kreyatif sa yo ke m Sa sa vle di? Sa sa vle di? Hein? Sa sa vle di? Premyeman, fi a, se yon fi ki gen yon pwoblèm de estime de soi. Se yon fi ki pa renmen tèt li ase. Li tèlman pa renmen tèt li ase, se sa k fè li pa gen kapasite pou l renmen lòt moun. Men li vin ap jwe ni mwen menm. Sa vle di li toujou ap chèche yon seri de lòt bagay pou l mete ansanm avè l, pou l ka santi l bèl. Kounye a, lefètke l pa renmen tèt li ansanm, li oblije ap manipile plizyè moun an menm tan. Mwen menm avèk Roody, se de inosan. Li manipile, li pran lajan nan men Roody, mwen l pran lanmou nan men m, epi l ap di m pa janm ba l lanmou. Fi a di ke m pa janm ba l lanmou, se pa lanmou m pa ba li. Men l tèlman pa konn sa yo rele lanmou, menm lè m ap fè jès lanmou avè l, li pa konn si se lanmou li ye, paske l pa konn sa k rele lanmou, li pa renmen pwòp tèt pa l. Li pran lajan nan men Roody, li pran lanmou nan men m, mwen m a Roody, oke, nou pran sa rilaks. Roody te yon ti jan pi eksite nan mizik la, m pran sa rilaks. Kounye a la, sa k vin pase fi a gon dènye nèg ki s on bòs, l al eseye bon sou li, epi se la l viktim nan tou, nèg yo menm, yo met, yo envite l nan yon klèb, anpil zanmi l al enjoy, nèg yo mete yon bagay nan vè l, epi kounye a la nèg yo dwoge l, yo fè sa yo gen pou yo fè a ladan l. Se ke gon dimansyon ki pase anndan videyo a, se ke fò moun yo pa kouri kòmsi lage, oh mezanmi, bagay. Sa fò w eksplike l wi Manno, e pa, si w pa eksplike yo p ap konprann sa non papa. Wi, se sa. Fò w eksplike sa wi Manno. Epi fò m eksplike moun yo tou, fò moun yo poze kesyon, poukisa Roody Roodboy anndan chanm nan epi Manno Beat sou yon nechèl anndan menm chanm nan? Ide a se ke mwen pa la vre, men m konn tout sa fi a ap fè. Sa k fè sa? M ap swiv tout sa fi a. Kòman w fè konnen? M ap swiv tout sa fi. Non, mwen konnen, paske m gentan konnen tout pwoblèm fi a genyen. Se ke menm lè li pa wè m, paske mwen m sou nechèl la, paske m pran distans mwen avè l, mwen sou nechèl la, men li menm l ap twonpe m ansanm avèk Roody Roodboy. Lè l ansanm avè m, l ap twonpe Roody Roodboy. Men mwen, lè m prezans mwen anndan chanm nan vle di ke mwen la, mwen konprann, men m pran distans mwen pa rapò avè l. Se ke se tout sa yo, epi n ap gade se yon fi ki toujou nan makiyaj, se yon fi ki, e se yon bèl, epi yonn nan bagay ki gen tou, se yon bèl fanm nwa, se yon bèl fanm kreyòl tèt kale, men ki panse ke pou l bèl fò l mete yon pakèt fo cheve nan tèt li, fò l akonpli tèt li avèk yon seri de lòt bagay, pou l bote a, pou bote pa l la, li pa menm ka wè l paske li pa gen lanmou ase pou tèt li. E se sa ke m ap rakonte nan tèks la, nan sijè a, e gen anpil moun k ap di, non, monchè, mizik la, sa m vle moun yo konprann. M pa t wè sa tout bagay sa yo non papa. Se sa, se ke gen anpil, se sa k fè videyo sa, otomatikman ke m soti videyo a, mwen gentan gen de plizyè moun nan lòt kote ki gentan pran l paske yo respekte travay kreyatif ki fèt la. Paske anpil fwa, dèfwa, jan yo rakonte istwa yo nan seri de klip, nan seri de videyo ke nou fè, se ke moun nan di kabrit, yo moutre yon kabrit. Moun nan di chèv, yo moutre, yo, ok, moun nan di konsa, menm di kabrit, di chèv, sa bèl wi. Yo di poul, yo moutre yon poul. Men kounye a la, gon travay atistik ki pa fèt. Paske lè w fè yon mizik, fò reyalizatè, moun k ap fè videyo a, li vin ka rakonte istwa avèk yon nivo de filozofi. Se sa k fè w pran Akouna, si w pran 10 moun, ou fè yo gade Akouna, yo chak ap rakonte yon istwa diferan paske yo chak santi yon emosyon diferan. Mizik la kreye yon espas pou yo chak santi yon bagay. Mizik sa, chak moun ap pran yon sibtilite ladan l, nan nivo imaj la rakonte, menm nan limyè yo, menm kote m chita, tout eleman k anndan videyo a, li se yon videyo ki trè diferan, yo vle di yon bagay.